Jodi a m ap resi bon. M ap resi bon mesye. Sa a m pa ba w manti mesye, sa a m pral manje. M pral manje. Pase manzè fè m pase twòp mizè mesye. Jodi a fò m manje pou vant mwen plen. Yo, sa gen la tchou? Oh, sa gen la Manni? Sa k ap fèt bòs? Bon bagay frè m. Bon, ou konnen. Bon, w al la w fre konsa? Ah, monchè m pa ba w manti bòdè, m pral vwayaje la, m pral dekouvri yon peyi tou nèf. Ah men, wa sonje m. Ah men pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, respè wi. Poze poze. Yeah. Oh, patnè pa m. Sa gen la tchou? Sa gen la patnè? One love, one love. Sa gen ou prese konsa, kote w prale konsa? Monchè, m pa ba w manti bòdè m nan moman sa la bòdè m pral vwayaje la. M pral dekouvri yon peyi tou nèf jodi a la bòdè m. Ou pral vwayaje, ou pral dekouvri peyi, kòman sa? Ah bon, ou konn kijan bagay yo ye. Epi depi m tout tan m avè w m pa janm konnen w gen paspò ni viza epi Anben, anben baz la, on jou fò w delivre, on jou fò w jwenn, fò sa yo rive baz. Ah monchè m byen kontan wi menn. Bon, ou konn kijan bagay yo ye. Enben w ap vwayaje ou pa gen, m pa wè w gen malèt, ou pa gen menm bon rad sou ou epi kot viza menm? Ah! Men viza m baz. Men viza m frè. Ou genlè malad brother. Kòman malad la? Sa son kapòt li ye ou di se viza l ye. Non monchè ah viza m di w vwayaje m pral vwayaje brother yon peyi tou nèf m pral dekouvri jodi a wi. Ou pral dekouvri yon peyi tou nèf? Wi monchè. Sa m mennen. Ah. M ap di madanm ou sa. Kisa w te panse baz? Ou panse Ozetazini m ta prale m te pot tenis rad pou ou baz? Ah e sa w di? Oh oh. M ap di madanm ou sa. Yo!